gwo, gwo bonjou a nou tout an jeneral. Kèlkeswa kote w ye, mwen salye w. Jodi a ki se vandredi premye out 2025, jan n konnen l deja, efektivman, mwen Kanada. Jodi a, ti videyo sa, se yon ti videyo pou mwen vin dabò remèsye nou pou kantite lanmou nou pwopaje sou mwen pandan moman difisil yo, pou sipò nou ban mwen pandan moman difisil yo. Wi, moman yo te trè difisil. Men, lanmou nou, sipò nou, tèlman kenbe m djanm, m pa t menm santi m te vrèman an difikilte. Jodi a, di nou mèsi pou mwen menm, li pa sifi. Mèsi p ap janm ase pou m ta di nou. Mwen sirpri, mwen vrèman epate lè m ap gade konbyen vous êtes nombreux, lè m ap gade mesaj nou yo, kòmantè nou yo, piblikasyon nou yo. Anfen, definitivman, m pa kache di nou, nou fè m sezi. Nou plis ke sa m te panse a. Nou pwouve nou se yon gran pèp. Lè nou renmen yon moun, lè nou vle sipòte yon moun, nou fè l de tout cœur. Sans rien attendre en retour. Nou pa ban m lanmou paske nou konnen m ka fè yon bagay pou nou. Nou pa sipòte m paske n ap atann yon bagay. Nou fè l paske kè nou, enèji ki nan nou an, di misye bezwen lanmou, misye bezwen sipò. Mèsi. Mèsi de tout cœur. Menm lanmou sa a, m vle ke nou kenbe menm chèn lanmou an. Paske lanmou ap toujou pi fò ke la haine. E se sa nou bezwen nan kominote a. Se sa nou bezwen nan sosyete a. Se sa lakay nou Ayiti bezwen. Lanmou. Lanmou pou frè ak sè nou, malgre yo gen diferans avèk nou. E malgre yo gen diferan avèk nou. Mèsi. Menm lanmou sa a nou pwopaje sou mwen an, m vle lanmou sa a nou kontinye l sou menm moun ki t ap fè manti sou mwen yo. Sou menm moun ki t ap kreye fos zistwa sou mwen yo. Menm moun ki t ap pyafe nan doulè m yo. Menm moun ki t ap fete kontan nan doulè m yo, nan malè m nan. Mwen vle tanpri, menm lanmou sa a, voye l sou yo. Se pa paske yon moun rayi w, se pa paske yon moun kontan nan malè w pou ou menm ou vle malè pou li. Paske toutan ou egziste, toutan w ap viv, n ap toujou frape ak malè. Malè ap toujou frape nou lè n pa atann nan. Tanpri, de gras, de gras, voye bon enèji sou moun sa yo. Voye bon limyè sou moun sa yo. Voye lanmou sou yo. Se sa nou bezwen, jan m te di talè a. Nou bezwen yon lòt sosyete, nou bezwen yon lòt kominote. Kote gen lanmou. Gen twòp divizyon nan mitan nou. Gen twòp bif nan mitan nou. Gen twòp hèn nan mitan nou. Donk, lanmou an, ann kenbe chèn lanmou an. Chèn solidarite a. Chèn sipò la. An nou kenbe l, an nou pwopaje l. Ankò yon fwa, mèsi. M ap di nou ke pou sipò nou ban mwen an, nou merite pou m ba nou eksplikasyon. Nou konnen de tanperaman mwen menm Laplanta, m pa yon nèg ki vrèman renmen jistifye lè yon moun di yon bagay de mwen. M di ok, sa va, sa va lavi. M kite l mache. Bon, nou menm, nou menm espesifikman, mwen dwe nou eksplikasyon. Nou merite jwenn eksplikasyon de tout istwa nou tande yo. Fòk nou konnen verite a. Verite an, li dèyè pòt la. Donk, verite a p ap aksepte pou manti kontinye pyafe. Fòk verite jayi. Et la vérité ne meurt jamais. Tôt ou tard, ou te mèt fè sa w vle, ou te mèt mache sou verite. Men la vérité triomphera toujours. Et la vérité va triompher. Tout moun ki fè manti yo, tout moun ki di tout bagay yo, pa gen pwoblèm. Nou pa bezwen malè pou pèsonn, paske malè moun p ap fè bonè nou. Ann voye lanmou. Nan jou k ap vin la yo, m pral vin pale avèk nou. M pral vin pale avèk nou pou nou konnen istwa la de fond en comble. Fòk nou konn verite. Gon flyer k ap sòti sou peu, n ap konnen jou e dat egzak la pou m vin pale avèk nou. Chaje telefòn nou, mete entènèt sou telefòn nou, paske m pral pale avèk nou. Fò m pale avèk nou, fò nou konnen tout bagay. Ankò yon fwa, m pa vle twò long, m ap di nou mèsi. Mèsi a tout moun, tout kote m pase ki ban m love. Ayisyen tout kote, Ayiti, m pa ka pale, Okap, m pa ka pale, Karakòl, Twou di Nò, Limonad, Bahamas, bon Kanada menm se pi rèd. E tout kote m pase, Ayisyen ki sipòte m. Sa poko sifi, sa poko pou mwen mèsi, remèsiman an. M ap vini. M ap vini. Anpil zanmi ki sipòte nou. Sa poko remèsiman pa nou an. M ap vini, m ap vini, m ap vini nan live la. Gon live k ap fèt, k ap vini, m ap vin pale avè nou, m ap vin remèsye tout moun vrèman ki te sipòte nou dirèkteman ou endirèkteman. Kenbe la pa lage, m swete w deja yon bon wikenn, se toujou menm mwen menm Laplanta a, menm lanmou an. Lanmou sa m voye sou tout moun, sou tout moun ki enmi m yo, lanmou pou nou. Tout moun ki k ap di mechanste yo, lanmou pou nou. Tout moun ki t ap pyafe nan doulè m, nan malè m, lanmou pou nou. Mwen m se lanmou m ap bay. Si nou vle voye èn, sa se responsablite pa nou. Mwen menm m pa nan èn, lanmou pou nou. Kenbe la pa lage, on se revoit très très bientôt. Ale, mwa!